Ala radòt mesye. Enben, sa k gen nan peyi sa menm? Bon, m pral konnen si gen granmoun. Si gen granmoun kounye a. E pa retounen ankò. Oh, m t ap kite lajan pou ou. E pa tounen, bon m kouri dèyè w. Mesye, m mande w si m t ap kite lajan pou ou. E pa retounen ankò. Talè alò m kouri pou ou, ou panse fè m te fè w? Men sa w vin fè la menm? Ah, mwen pa konn bagay sa. E men sa w vin fè? Jan w vle la, n ap fè jan w vle la. E sa w vin fè? E, e, e! Woy! Sa k gen nèg mwen la? Non, m pa gen ansanm avèk misye, misye yon ti lajan m dwe misye, misye ap bay pwoblèm. Misye pou men wa, misye dwe m lajan menm. Lè m di misye tann mwen, m di m ap ba l kòb la, ou pa konprann sa m ap di w la. Men m di misye m ap ba l kòb la, m di m ap ba li. Ou pa konprann? M di tann mwen, e kounya m antre nan yon travay, m gen 3 mwa nan travay la, m di misye m ap ba l kòb la. Men e kounya misye vin sou mwen la. Men gwosè bout nèg pou ou pa ka avè misye pou ka aji konsa. Alò, epi gen kouto nan men l wi. Li gen kouto nan men chèf la. A di e pou ka tou wè misye piti pase w la. Li gen kouto nan men l. Monchè depoze mwen, depoze manchèt la atè. Avan m tire w la. Men li gen poutèt zam nan m pè misye. Oh oh. E pa Ronaldo blan non. Pa fè m pè non. Pouse manchèt la vini, pouse manchèt la vini avan m tire w la. E pa fè m pè non. Oh oh. M te ka toujou pran w. Kounya la. Lè misye peye w gade la, lè misye peye w. Lè misye, n ale, n ale, n ale, lè misye peye w, lè misye peye w. Lè w pote lajan w a jwenn moto a. N ap fè misye kite. Misye pa ka. Sa pral nan baz. Vakabon. Sa k ap pase moto sa menm? An kò mwen. Mwen si m plen l deja. Ap fè l kite. Oh, lè yo wè timoun yo piti nan lari konsa. Genlè w pa konprann moto a. Moto a, genlè gen pwoblèm. Ah! Bon moto misye gen wi. Ap fè misye kite. Sa m pral fè? Mesye, defye moun wi papa. M pa janm konnen patnè sa te gen zam sou li e m pa janm konnen ki ja misye rale, lè misye rale manchèt la sou mwen, li rale kouto a sou mwen an, m rale manchèt la sou li a. Mwen m wè misye vire, mwen konnen se yon lòt bagay y al fè o y ale nèt. Bon se avèk yon lòt patnè misye vin avèk yon zam mesye. Bagay ki ka, ki te ka etenn lavi m la nan yon segonn wi. Nan yon segonn bagay ki te ka etenn lavi m la papa m t ap pèdi lavi m wi. Bon men yon lòt bagay ankò. Kèt. Mesye yon moto m achte byen chè mesye. Moto a manke m 20 mil pèso pou moto a koute m 100 mil goud. Bon sa m pral di la madanm mwen lakay la la menm. Sa m pral di la kijan m pral travay? Hein? Kijan m pral travay? E kote m ap travay la lwen. Sa m ap fè la mesye? Kèt mesye. Mesye sa fè m te dwe misye kòb sa. Ou wè moun k ap dwe? Ou wè moun k ap dwe? Se pou yon bagay pou pa t janm fè pou w te dwe nan lavi w tande. Pase nenpòt sa, nenpòt sa w genyen ou te dwe, depi w dwe moun, ou dwe sa w te dwe a, nenpòt bagay ou genyen. Sa sa m te genyen m pèdi l nèt men kanmenm fò m jwenn avèk nèg yo kanmenm. M p ap pèdi moto a konsa. M p ap pèdi l konsa mwen menm.